Salut, bonswa tout moun, kòman nou ye? Ankò nou avèk La Belle Wilno nan yon lòt ti tèt videyo. Avan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki pran le soin pou nou gade ti videyo m yo e pataje yo. Mèsi avèk ou menm ki fèk ap swiv chanèl lan. Byenvni ou lakay ou, ouvè kò ou. Donk se yon chanèl w ap jwenn yon pakèt bèl bagay sou li. Èske sa se yon pwoblèm lè yon moun gen mari l epi li still pa vle mari an fè bagay avè l san l pa mete kapòt? Èske sa se yon pwoblèm? Mwen kwè se youn nan nou menm ki mande mwen pou mwen vini ansanm avèk sijè sa a pou li. Donk, m t ap eseye fè sa nan yon live, sa pa t posib. Mwen pote videyo a pou ou, ma chérie. Èske sa se yon pwoblèm? M panse nòmalman, se yon pwoblèm de konfyans, jan ou fè konprann rezon ki fè ou fè sa, ki fè ke ou pa dakò sa. Jan mwen souvan di li, li enpòtan nan relasyon nou an pou nou toujou fè dyalòg oubyen langaj ke nou itilize nan relasyon an, li pase pou nou tou lè de. Yonn ka konprann lòt, yonn ka eseye tande lòt, yonn ka eseye konprann sa lòt anvi fè pase nan kèlkeswa jès oubyen kèlkeswa sa ke li ka fè. Pa janm ezite kominike ak moun ki nan vi nou an, nan tout sans, sou tout fòm, pou tout bagay. Paske se sa k ap fè nou plis rapwoche e relasyon plis dire tou. Pou mwen menm, m panse ke li pa yon pwoblèm. Menm si ke relasyon ou pa ladan l pou kont ou. Donk, tout sa w fè nan relasyon an, moun ki avè w lan, li sipoze dakò ansanm avè l. Oubyen li gen dwa pa dakò a 100%, men a 50% li kite l pase. E sa yo rele konpwomi an, oubyen sa yo rele pon an, oubyen konsansis lan, se sa ke l ye. Donk, m ap fè yon bagay, ou gen dwa pa dakò l. Donk, nou fè yon antant sou sa. Oubyen nou itilize yon lòt bagay kote nou tou lè de a, sa p ap jennen m, sa p ap jennen w, nou fè yon pon. Donk, wi, ou pa dakò ak sa m ap fè a, men w aksepte l kanmenm. Se sa. Donk, sa yo nou bezwen yo nan relasyon nou. Sa k fè m di ke kominikasyon, pale anpil la, nou sipoze pale, fè dyalòg anpil, kominike anpil pou tout sa ke nou ap fè. Donk, m panse ke se yon pwoblèm de konfyans ke l ye. Lè moun nan gen mari l, epi li pa, kwak se pa pou l pa fè pitit, li itilize l, li jis itilize l paske l pè, paske moun nan pa fidèl ansanm avè l. Donk, si moun nan, tout sa w ka fè, se pale ansanm avèk moun nan. Rezon k fè w pa dakò sa, paske w pè maladi. Si e sèlman si ta gen yon maladi grav ke l pran, timoun yo pa oblije pèdi ni papa yo ni manman yo pa yon sèl maladi. Pa egzanp, si l pran yon sida oubyen nenpòt maladi moun ka pran seksyèlman. Donk pou nou tou lè de pa oblije afekte. Donk ou bezwen fè moun nan, menm si w konnen pa tout moun ki pral dakò sa w kwa. Donk menm si moun nan wè egzakteman sa w ap di l lan, piske li gen moun ki egoyis dèfwa, menm si ke li wè w gen rezon pou sa w ap di an, men sa difisil pou antre nan tèt li, paske li sa li vle an oubyen sa l dakò a, se sa ki pou fèt. Men make sure ke ou pale ansanm avèk moun nan, paske pyès moun pa ka di w non, ou pa ka fè sa, oubyen ou oblije aksepte ke si maladi an vini, li jis vini ou pran. Non, m p ap janm di w sa ditou. M p ap janm di w sa, ni se pa paske m se yon fanm ke m ye. Donk se paske m konnen ke moun nan sipoze ap pwoteje w. Ou sipoze ap pwoteje tèt ou anvan moun nan ou kwa. Bib la di w pou renmen pwochen w, li pa di w pou renmen pwochen w plis ke ou menm, li di menm jan ansanm avèk pwòp tèt ou kwa. Si w gentan wè danje an yon kote, se nòmal pou pwoteje tèt ou. Donk, se yon fason pou mwen di w ke tout sa w ka fè, se pale ansanm avèk moun nan, pale avè l pou di, men ki pwoblèm nan. Une fwa ke li fè an sòt ke li jere relasyon antre ou menm ansanm avè l, li pa oblije ap fouye toupatou. Donk, lè sa w ap lib pou fè lanmou ansanm avè l san ou pa itilize prezèvatif. Si l pa alèz ansanm avèk prezèvatif lan, ke li menm li asire w ke ou pa gen kenn anyen ki ka rive w si w fè bagay ansanm avè l konsa. Donk, se jis sa ke w bezwen fè. Kominike anpil. Anpil kominikasyon bon anpil nan relasyon an, paske se sa k ap ede w konprann moun ki nan vi w lan plis, sa k ap ede w satisfè l, sa k ap ede w konnen kisa ki pa fè l byen, kisa l ap renmen, kisa l pa dakò, kisa li dakò. Se tout sa yo ka pèmèt ke relasyon an pi bèl, li gen plis flè, li pi joli kwa, gen plis limyè, plis varyete. Tout sa, donk, se yon fason pou mwen di w ke, ya, wi, m konprann desizyon ke w pran, m pa di w ke a 100% ou sipoze fè sa, paske si l mete relasyon an je, fòk ou kreye yon solisyon kanmenm, fòk ou chache solisyon kote l ye, kèlke pa, donk pou aranje sa. Menm jan ansanm avèk mesye yo, konprann medam yo tou, paske lè w gentan gen pitit ansanm avèk moun nan, defwa li p ap panse pou tèt li sèlman, l ap panse pou pitit li tou. Se l moman kot timoun yo ap sot, ap tonbe, a kiyès ke yo pral leve, tout sa. E pa bliye ke nan ap chache fanm, chache fanm patou pa, tankou chen fou, eskize m pou ekspresyon an, gen anpil anje nan sa. Pa jis wè nou sèlman, pa jis wè anvi nou, foli nou, tout sa, men wè moun ki nan vi w lan, wè timoun nou ke w gen ansanm avè l lan. Fòk nou konprann sa paske moun pran maladi anpil, anpil nan sa. Defwa fanm ou konnen w nan vi l lan, ou pa konnen si l gen lòt moun nan vi l, men li gen yon lòt moun nan vi l. Donk, anpil fwa yo konn ranje moun pou moun, donk, fè, voye vye maladi sou moun nan, ou menm w al pran l, vye malerèz la ki pa menm konn anyen ki lakay li, epi w al pote l ba li. Donk, kounye a la, w a imajine timoun sa yo pral pèdi ni manman yo, ni papa yo, jis pou kisa, poutèt ou te gen yon foli, pandansetan ou gen madanm ou, si w pa jwenn yon bagay nan madanm ou, rale zòrèy li, fè l montre l li, chèche li, chèche sa nan li menm jiskaske w ka satisfè dezi w kwa. Donk fò nou fè atansyon avèk yon seri de bagay. Lè w marye ansanm avèk yon moun, ou mete fren nan vi vagabondaj ou, se di w di w fin ranse. M fin ranse kounye a vi m la pou m jwi, pou m jwi, pou m viv, pou m pwofite lavi avèk moun ki nan vi m nan, travay pou demen m, travay pou pitit mwen, travay pou yo pa soufri menm jan avè m, travay pou yo viv plis bagay pase m. Se jis sa w fokis sou yo. Ou pa fokis sou de bagay ki pa itil nou anyen, epi apre sa ki pral fè nou kriye demen si Dye ve. Donk, fanm pa byen, menm jan m ap di ke, n ap kriye oubyen n ap plenyen di fanm se pwoblèm, nou pa oblije mete 3, 4 pwoblèm nan tèt nou. Nou pran 3, 4 fanm oubyen 2, 3, 4 fanm. Pake. Nou pa pè pwoblèm vre. Nou pa pè pwoblèm. Donk, se yon fason pou mwen di w ke, ma chérie, tout sa m ka di w se pale ansanm avèk moun ki nan vi w lan, fè l konnen egzakteman poukisa ou menm ou aksepte fè lanmou ansanm avè l, san fè bagay avè l, san l pa mete kapòt. Donk, w ap pwoteje vi w, e pitit ou yo, ou pa vle ke yo ale twò bonè pou yo pa jwi w. Donk, rale zòrèy li, fè l konprann ou kwa. Se mari w ke l ye, ou konn ki kote li pi fèb, ou konn kote ou ka fè l dous. Yon fason ke pou l ka asire w ke men kisa, men kisa l ap fè. Donk, pou l pote solisyon, piske solisyon an, se nan men l ke l ye pou aranje tout bagay, fè l konprann sa yon fason ke pou nou pa kite sa brize relasyon nou, oubyen pou nou pa kite sa fè ti konfli, oubyen nèg la pase plis tan deyò, oubyen vin pi gaye, pou nou pa kite sa rive. Mesye m yo, por favor, eseye panse avèk fanmi nou anvan n fè yon betiz, panse avèk timoun yo. Donk, lè w t ap viv pou kont ou, ou te ka fè nenpòt sa w vle, men lè w vin gen madanm, ou vin gen pitit, responsablite w vin laj, kounye a fòk ou panse pou yo tou. Mwen te kontan pou m te avèk nou nan ti videyo sa, se te avè w la bèl Wilno. Mèsi paske w pral pataje videyo sa, lè w fin gade l, w ap pataje l, w ap kite yon kòmantè pou mwen, pa bliye. Ou ka kite yon lòt kòmantè pou mwen pou di m men ki videyo ou vle m pote pou ou. Mèsi ma chérie, paske w te poze m kesyon. E mwen pot videyo a pou ou, m swete ke lè nou fin di m pot videyo pou nou, donk, fòk nou kite yon kòmantè pou mwen oubyen pataje l. Oh! No! Donk, mèsi, mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa. Ka fè gen plis moun antre nan fanmi an. Abòne silteplè, pataje videyo a tout kote. Donk yon fason pou moun ka vin antre nan fanmi an, pou nou ka fè fanmi an pi bèl, pi laj, gen plis moun ladan. Mèsi, mèsi, mèsi. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye.